Ann fini nan yon bizou. Ciao. Rive. Bonjou! Bonjour, bonsoir mes amours. E ou ka fè l tout pou kò w. Bonjour! Bonsoir mes amours, kòman nou ye? Se zanmi pa w Rosie. Se zanmi pa w Marckens, se yon plezi pou nou lakay ou. Mwen deja di w byenveni sou chanèl nou an. M deja di w byenveni osi sou chanèl nou an. Pa neglije ou menm ki fenk dekouvri chanèl sa, pa neglije abòne, like, pataje videyo a pou lòt zanmi, pou yon fanmi kapab antre nan team nan. Jodi an nou vin pale rezon ki fè nou pa poste. Rezon ki fè nou pat poste videyo, kisa ki koz ke nou pat poste videyo. Jodi a nou vin bay rezon an. Premye rezon nou pa poste videyo se difikilte laptop nou te genyen. Laptop nou te vin ba nou pwoblèm, sa te vin fè nou pa poste videyo. Malgre nou vin rezoud difikilte laptop la akoz de pitit nou, mwen menm avèk Maken nou t ap travay menm lè, nou vin pa ka travay menm lè ankò, nou pa gen moun ki pou veye timoun nan pou nou, nou konnen akoz maladi a, krèch pa ouvri nan moman an. Menm lè krèch te ouvri, li t ap toujou yon difikilte pi rèd paske nou te travay nan menm lè. Sa di nou mèt te voye pitit la nan krèch, nou t ap toujou bezwen al pran l lè apremidi, lè nou sot nan krèch avè l, kiyès ki t ap ret avè l? Paske nou te travay, nou toulède a te travay leswa, jis pa gen moun ki te pou rete avèk bebe a, nou jis. Mwen vin arive chanje travay mwen, kounye a m ap travay maten, se yon lè ki vrèman egzajere, 3 zè di maten pou inè edmi, lè w ap gade depi l fè 2 zè edmi m gentan ap prepare m pou m ale travay. La a nou konnen bèf ki gen ke pa janm pè dife, akoz de pitit mwen menm lè m te jwenn li a nenpòt lè a m oblije fè l paske pou pitit mwen. Wè wè. Si manman m pa t konn fè sakrifis pou mwen, jodi a m pa t ap la. Depi kounya. Ou kòmanse fè sakrifis la. M dwe kòmanse fè sakrifis pou pitit mwen e m ap toujou, tout otan Bondye ban m chans pou m viv sou ti tè sa a, m ap toujou fè sakrifis pou li. M ap fè sakrifis pou li, m ap fè sakrifis pou ou an menm tan. Wi, m gen de sakrifis pou m fè. N ap fè sakrifis. Epi m ap fè sakrifis pou zanmi YouTube mwen yo tou, paske nou la n ap sipòte m. Wi, se rezon sa ki fè nou pa poste. Men, mwen swete nou pa dekouraje, pa lage chanèl la. Paske pral gen. Pral gen bagay, paske mwen deja di nou mèsi moun ki toujou ap mande nou. Se pa nou pa lage videyo. Mwen deja di nou mèsi. Si m ta pran pou m site non kèk moun ki mande èske nou pa lage videyo, m te panse sa nou te konn fè a pa t gen enpòtans pou nou menm. Men pou moun nou vin wè k ap mande nou e pa nou pa lage videyo, m vin di a, li gen enpòtans. Pafwa w konn ap fè yon bagay ou menm ou dekouraje, ou menm w ap di o, sa m ap fè a pa gen enpòtans, malgre paske m pa gen anpil moun k ap gade m, m pa gen anpil abòne. Non. E pafwa, ou konn wè malgre w pa gen anpil abòne, gen yon sèl grenn moun ki tonbe sou sa w ap fè a, li ret fidèl avè w e l ap tande kèk konsèy nou te konn bay sou chanèl la, li di a, gen bagay enpòtan, m ap rete la. M ap rete jiskobou. Wè, wè, an menm tan nou vin di w sa k koz nou pa t lage videyo, nou gen kèk slogan lòt youtubè, lòt koup youtubè genyen, nou vin pote pou ou. Bon, nou pa vin di sa se yon challenge, nou pa vin di men nou vle bay slogan youtubè yo. Nou renmen youtubè koup, e pa youtubè koup sèlman, youtubè nou plis renmen gade yo tou. Nou vle bay yo paske nou toujou ap gade yo, nou toujou renmen gade yo. E si nou pa gade yo, kiyès k ap gade yo? Se nou pou gade yo, pou nou toujou ap ri, paske yo met souri sou lèv nou. Nan tan sa n ap viv lan la, premye bagay, ou dwe priye Bondye. Dezyèmman, ou dwe gade. gade yon bagay ki bon, ki pap deranje w, ki pap deranje nanm ou, ki pap deranje lespri w, ki pap deranje sosyete a non plis. Ok. Ou oblije gade l pou w mete yon souri sou lèv ou. Ok, ok, ok. Rete, rete. Oh, sa k pase? Ok. Sa k pase? Ale, ale, ou degaje yon souri sou lèv ou. Jan m tande Rosie t ap. Ou mete yon souri sou lèv ou, se pa yon bagay k ap de, de. Da, ok, bagay mwen k ap pale. Wi. Bon, jan m tande Rose di a, bon, nou pral vini avèk kèk slogan. Menm lè Vivi pa vle kite n pale. N ap vini ak kèk slogan ou menm ki konn lòt youtubè yo ke nou pral di slogan yo la. W ap tou fè konn. M pral bay e make n ap di m kiyès youtubè ki renmen di sa. M ap di yo e m ap di slogan epi make n ap di ap site non youtubè a. Si li pèdi. M pèdi si m pèdi. Si m pèdi, m te bon m pa chwazi pran farin ankò. Non pa gen challenge. Pa gen challenge. Si l pèdi, li pèdi. Si l pèdi tou pa fon 2 jou. Li pa manje anndan kay, li pa manje lakay la, la rete grangou. Pa vre non. Bon, w ap pati e tout bagay se fanm ki toujou an premye. Ann ale. La femme d'abord. Welcome back baby nan yon lòt videyo. Tann nap gate videyo nou an. Tann nap gate videyo nou an. Tann nap gate videyo nou an. Welcome back baby. Welcome back baby pou yon lòt videyo. Nou deja wè kiyès sa. Se Chris and Sharma 4 life. M konnen sa, m konn sa. Kounya m pral pati pou mwen. Ok. Ok, ou pral di m ki youtubè ki renmen di. Ki pran le tan, ki pran le swen pou abòne, ki pran le tan, ki pran le swen pou share, ki pran le tan, ki pran le tan pou like. Oh, Fans Family Squad. Le pli souvan madanm li plis renmen di sa. E kijan, e, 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 A-N. Non, A-N Family Squad. Fans Family Squad. Non, Fans Family. Fans Family Squad. E, nou pa pale anglè non. You understand? Non, you understand se A-N ki toujou renmen di sa. You understand? A-N toujou di sa, e nou pa pale anglè nou menm. Nou pa pale anglè, papa. A-N. E fò nou gen son pale. Ok. Se A-N, se A-N, Fine, ki renmen di ou pran le, ki pran le swen le pou abòne, se Fine ki renmen di sa. Ok. E yo renmen di yon lòt bagay ankò. Si w pa abòne, n ap kraze telefòn ki nan men w lan. Wi, gade, e lè yo di konsa. E lè yo di, videyo a tou cho! Ok, ok, nou pa pase. Kesyon pou kesyon, ki moun? Enben, si m di l la, m tou repete non. Non, men, ok. Bon, kesyon yo, m ap deja konn kiyès. Jis, n ap di slogan. Ok, nou pral pati. Se Team Baya ki antre la. Se Team Baya ki. Se Team François Baya. Se Team François ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Sa se slogan an. Team François Baya. Bon, Team François Baya, anpil respè. Ou toujou gade videyo nou yo. Mwen tou, m toujou gade videyo yo. Se li menm. M toujou pataje videyo yo. Nou renmen yo, nou toujou pataje yo avèk zanmi. Paske ou toujou rete fidèl ansanm avèk nou. Nou toujou renmen pataje videyo yo avèk zanmi nou. Nou toujou ap bay manman m gade yo paske tout videyo m toujou ap bay moun gade yo wi. M toujou pataje videyo tout youtubè m gade paske se pa lajan yo mande m. Se jis pataje. Pataje. Menm jan ou pral fè pou nou an tou. Kite yon kòmantè. Pataje, ou pral like. Voye yon lòt zanmi abòne. Se sa ou ka fè pou moun nan, pou ka ankouraje l. E gon lòt youtubè ankò, Dada ou pale twòp. Gon lòt youtubè ankò, gon lòt youtubè ankò ou pa di. Katy is back! Ah, sa w gentan konnen Katy and Widy. Katy and Widy. Makomè Katy, makomè Katy. Makomè Katy, mon konpè Widy. Ki gen yon sèl Kaïsa. Yon prensès Kaïsa ki gen nenpòt 100 000 marenn. E 100 000 marenn, 100 000 parenn. Bon, se bon bagay. Ok, ok, ok. Ki lòt youtubè ankò nou genyen nou pa site? Ki youtubè nou pa site? Samy antre lakay la. Non mwen se Bèl. Non mwen se Bèl. Ok. Kòman Samy konn di ankò? Samy antre nan kay la. Samy nan kay la. Depi nou wè Samy nan kay la, pral gen bagay guys. Non mwen se Bèl, non mwen se Bèl. Ok, nou deja wè kiyès sa. Ki fè mwen menm pa ka pale menm jan avè l, paske tout moun gen stil pale yo, tout moun pale fason pa yo. Se sa k fè. M pa ka bay menm jan m di l lan, paske tout moun pale fason pa yo, menm jan avèk manje moun ap fè tout, chak moun fè manje pa yo diferan. Chak moun renmen manje. Chak moun renmen manje diferan paske li menm li pale yon jan dousman, mwen menm pa bò kote m mwen pa gen dousman lakay mwen menm paske m se yon moun ki vrèman Hot. Hot. Ok. Bon, se la nou pral met fen nan videyo a, ou menm ki t ap gade videyo sa a. Nou deja di w mèsi. M swete w enjoy li, m swete w pataje l. Like tou. Kite yon kòmantè. Kite yon kòmantè pou nou. Epi pou ankouraje travay la. Pou ankouraje travay la, ou pral jwenn videyo. M pa di se chak jou, men n ap fè efò nan yon semèn pou jwenn omwen 2 ou 3 videyo. Ou 4 videyo tou, ou 5 videyo tou kapab gen. On 1000 tou, si w jwenn on 1000 tou. W ap kontante avè l, ok. Ebyen nou deja di w mèsi dèske w t ap gade ti videyo sa a. Pa neglije abòne, pa neglije pataje, pa neglije ba nou yon like. Se te zanmi pa w Maken. Se te zanmi pa w Rosie. Tchaw tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo. Ann fini nan yon bizou. Tchaw. Rive.